Prezidan Biden frape fò, e fwa sa a, li frape trè trè fò. Administrasyon Prezidan Biden, ki se 46 yèm prezidan Dèzetazini Damerik, pran desizyon pou l kapab sanksyone Irak yon lòt fwa pou afè zam nikleyè. Nou sonje akò ki te genyen ant Etazini e Irak nan ane 2000, nan ane 2005. E akò sa a, li te klè, li te di ke yo pa gen dwa itilize zam nikleyè, yo pa gen dwa itilize kèlkeswa bagay ki kapab detwi moun. Ebyen, jounen madi 8 mas 2020 an, 2021 an, e Prezidan Joe Biden ta pral pran desizyon sa a pou l kapab sanksyone Irak si toutfwa yo pa deside mete bagay nikleyè yo de kote. Paske yo te gen yon akò antre yo menm. E jounen jodi a, ou menm ki enterese avèk enfòmasyon entènasyonal, èske w panse sa pa ka mete mond lan an je, sa pa ka kreye yon twazyèm gè mondyal? Paske gen yon pakèt peyi ki apiye Irak, ki apiye Iran nan zafè zam nikleyè. Nou konnen Larisi, li se youn nan peyi ki pa twò zanmi Etazini Damerik. Nou konnen Larisi li toujou opoze avèk kèk desizyon ameriken konn vle pran an rapò avèk ti peyi sa yo oubyen peyi ki pi ba yo, ki se Iran, Irak, yon pakèt lòt ti peyi. Men jounen jodi a, nouvèl sa nou pote pou ou a, nou pa vle itilize mo pa nou. Nou pral analize sa ki soti jounen jodi a sou L'Orient Le Jour, ki se yon jounal ki update, ki toujou ban nou enfòmasyon yo nan moman aktyèl n ap pale la. E non pa m se Yvenson Augustave, m se yon jèn prezantatè, yon jèn youtubè ayisyen ki ap evolye o Brezil. Si toutfwa w renmen travay mwen an, enskri nan chèn YouTube nou an epi pataje l avèk plis moun, konsa nou kapab pote plis enfòmasyon pou ou. Rapidman, n ap fè w konnen ke nan yon kongrè ki te genyen an Giyàn, e chèf deta oubyen nou kapab di sekretè deta ameriken an ki te patisipe nan konsèy sa a te fè kèk deklarasyon e l te montre enkyetid ameriken yo genyen pa rapò avèk enjistis ki ap pase nan peyi Iran, nan peyi Irak, ok, e peyi sa yo yo pratike enjistis e anpil moun ap soufri de bagay sa yo e ameriken frape pye l, Prezidan Joe Biden frape pye l, li di nou pa aksepte bagay sa. Ann gade rapid vit ki sa k te di. Aujourd'hui, au Conseil des droits de l'homme à Genève, nous avons clairement exprimé notre préoccupation au sujet des abus dont le gouvernement iranien continue de se rendre responsable à l'égard de ses concitoyens. Notamment la détention injuste de beaucoup de trop personnes dans les conditions déplorables, déclaré le secrétaire d'État américain Antony Blinken. Mezanmi, nouvèl sa a, li tris. E sa ka pèmèt reyèlman kòmanse gen pwoblèm nan mond. Èske Biden prè pou yon twazyèm gè mondyal? Èske Biden reyèlman li kòmanse sanksyone peyi bonè konsa? Èske bagay sa bon pou manda prezidan an? Ou menm ki enterese avèk politik entènasyonal, ou menm ki renmen fè deba sou politik entènasyonal, ban nou opinyon pa w, di n kisa w panse. Èske sanksyon sa a li bon jan ke prezidan, jan ke sekretè deta a di l, se pou dwa moun kapab respekte? Èske desizyon sa a bon pou gouvèneman Joe Biden nan oubyen èske desizyon sa a ka pèmèt gouvèneman Joe Biden nan gen plis advèsè ke gouvèneman Donald Trump nou konnen ki se prezidan ke Joe Biden li menm li ranplase e Donald Trump li menm li se te 45 èm prezidan Dèzetazini Damerik. E aktyèlman n ap pale la a, gouvèneman oubyen otorite an Irak yo, yo pa dakò avèk desizyon sa a. Yo trè, yo trè, yo trè, yo trè enève, yo trè preokipe konsa avèk bagay sa a. E nou menm ki se moun ki ap fè kòmantè sou bagay sa yo, sa mande refleksyon. E bagay la konplike. Vrèman konplike. E Joe Biden, e sekretè deta ameriken an fè konnen ke nan akò sa yo te genyen avèk Iran, avèk Irak nan ane sa yo, yo te pran akò sa a pou yo te kapab ede mond lan, pou yo te kapab respekte dwa moun. E si akò sa a pa respekte, yo menm y ap fè l respekte. Si yo di y ap fè l respekte, daprè ou menm, ki fason, pa ki mwayen, kisa yo pral fè? M pa konnen. Men ou menm, si w gen yon ide, kite l nan kòmantè a pou nou, di n kisa w panse. Bon, ou pa bezwen ap viv Etazini, ou pa bezwen ap viv ann Irak oubyen ann Iran, oubyen an Mwayen Oryan pou w enterese avèk jan de bagay sa yo, paske se lemonn ki an boulvès. Bagay yo konplike. E anpil moun ki t ap poze tèt yo kesyon, èske pral gen gè? Èske Biden prè pou fè gè? Nou poko konnen. Men, desizyon sa yo, yo bay enkyetid. E yo fè nou panse anpil. Nou sonje an 2015, te gen yon akò ke Prezidan Donald Trump, li menm li te siyen avèk Teheran, ki se kapital peyi Iran, pou yo te kapab respekte afè zam nikleyè. Ebyen, kisa sekretè deta nouvo gouvènman ameriken an fè konnen? Ke gouvèneman Joe Biden nan ap kontinye avèk akò sa a. Y ap fè tout sa yo konnen pou yo kapab fè Iran respekte akò sa a. Men, sanksyon sa a ameriken pran kont lèziranyen oubyen kont Iran, ki tip de sanksyon li ye? Ou vle konnen? Ebyen, sanksyon sa a, se sanksyon ekonomik. Yo di konsa, yo pral peze yon anbago sou peyi Iran. Imajine, sanksyon ekonomik sa a, li pral antre nan tout aspè nan peyi a. Lè yon peyi atake ekonomikman, tout peyi a boulvèse, paske yo p ap ka vann, yo p ap ka achte, e peyi a ap gen nesesite, popilasyon an pral kòmanse revòlte, popilasyon an pral kòmanse rele aba dèyè gouvènman an plas la. Bon kounye a ou menm ki ap gade videyo sa a, petèt ou gen dwa poze tèt ou kesyon, kisa prezidan Iran an reponn? Ebyen, ret branche nan yon lòt videyo n ap vini avèk repons prezidan Iran pou ou. Non pa m se Ibenson Augustave, objektif mwen se enfòme w e ba w bon enfòmasyon. Si w renmen travay nou an, enskri nan chèn YouTube la ki se Flèch News e pataje avèk lòt moun. Non pa m se Ibenson yon lòt fwa ankò, je vous aime, à la prochaine.